M ap mande popilasyon nan zòn Lenbe, Baryè Bopè, pou yo kite nou kòmanse a ranblè a. Yo di yo pa vle wout ranbleye, se pa ranblè n ap vin mete sèlman. Se sa nou gen dwa di an tèm kreyòl, se n ap kòmanse boukannen an annatandan bouyi a fèt. Donk si yo pa kite nou, menm si nou ta vle fè wout la kounye an la, mete asfalt, nou pa ka vin vide asfalt sou li. Premyèman fò li netwaye, dezyèmman fò l ranbleye, answit konpakte, epi pou nou avanse. Se yon pwosesis, se konsa li ye. Donk, kite travay la kontinye. Menm jan, menm jan n ap pale de netwayaj la, ke kòlèg mwen te pale an lon e an laj de li. Gen mwayen pou nou fè travay yo, donk fòk nou kite entèvansyon yo fèt. Kounye a, trè pwochènman, avèk yon finansman ki te deja ap pèdi tan, nou gen pou n vin lanse wout k ap kòmanse, k ap pral dezanklave Madlin nan. Donk, gen anpil planifikasyon k ap fèt pou ri 5, pou netwayaj tout sa e menm fè wout la. Donk, kite materyèl yo travèse zòn yo, kite materyèl yo fè entèvansyon yo, e n ap ogmante materyèl yo bokou plis, se pou sa delegasyon sa a vin la. Donk, m ap pase lapawòl kounye a a kòlèg mwen, minis Toussaint. Men nou konprann ke pwoblèm sa yo touche vil ki aktyèlman pòt dantre peyi a. Gouvènman an pran desizyon òganize yon delegasyon ministeryèl ki gen ladan li minis travo piblik la, minis anviwònman an avèk mwen menm minis enteryè a. Nou gen pou responsablite, daprè manda Premye Minis Alix Didier Fils-Aimé ba nou, pou nou pwosede a yon evalyasyon de sitiyasyon an, e pou nou pran tout lè mezi ki senpoz. Nou konnen deja ke o nivo de kiraj, travo piblik, ministè travo piblik te deja kòmanse yon enpòtan aksyon. Men, Premye Minis la vle ke nou elaji kounye a entèvansyon gouvènman an ap fè nan vil Okap. N ap pral abòde kesyon asenisman, n ap pral abòde kesyon kiraj, n ap pral abòde tou kesyon wout ki relye le Cap Haïtien avèk Lenbe. N ap abòde tou kesyon jesyon dechè e ranfòseman dè kolektivite. Nou deja retire nan bidjè a, etan n ap dekouvri Sen Pyè, nou dekouvri Sen Pòl, resous tout entèvansyon sa yo ap mande. Donk, nou mobilize e nou solidè. Twa minis ki la yo, yo chak pral pale de responsablite yo te pran e kòman y ap agrandi responsablite sa a de fason pou nou ka reponn a bezwen popilasyon. San tade, m ap pase pawòl la, mikwo a, bay minis Travo Piblik. Laprès ki ansanm avèk nou e nan ayewopò e Kap Ayisyen. Nou pwofite tou salye de fason spesyal popilasyon kapwaz lan. E prezans Ministè Anviwònman akonpanye de Ministè Enteryè e Ministè Travo Piblik nan kad delegasyon entèministeryèl ke Premye Minis Alix Fils-Aimé kreye pou fè fas rapid avèk sitiyasyon ki gen nan Kap Ayisyen, li tradui, ankò yon fwa, volonte ke gouvènman an genyen pou li kapab aji sou kesyon stabilite, aji sou kesyon sekirite, aji sou kesyon apezman, pou ke nou kapab chanje lavi moun yo, amelyore kondisyon lavi moun yo. Nou kapab konstate depi plizyè semèn, o nivo ministè de lanviwònman genyen plizyè delegasyon ki vini nan vil Okap Ayisyen, ki rankontre divès pati prenant, ki rankontre divès otorite lokal, nan lide pou adrese yonn nan pwoblematik ke nou konnen ki fondamantal nan Kap Ayisyen, ki se kesyon jesyon dechè. E pa pi ta ke samdi dènye, nou te deja lanse Konbit Ayiti Zewo Dechè sou patwonaj, anba patwonaj Premye Minis Alix Fils-Aimé, se te deja nan lide, nan sousi pou kapab reponn a ansanm de deziderata sa yo. Jodi an, prezans nou, se pou nou di ke wi, nou tande kri popilasyon an, nou konprann enpasyans yo, men nou vle di yo tou ke gouvèneman an, li la, li ap aji, li ap kontinye aji e n ap entansifye aksyon yo. Prezans 3 minis yo aprè midi an, se pote mesaj sa a de solidarite gouvènemantal lan, se pote mesaj de angajman gouvèneman an bò kote popilasyon an pou pote solisyon rapid pa rapò a ansanm de pwoblèm, de revandikasyon sosyal ke yo evoke. Kote ministè anviwònman, se pa yon pwomès, se yon angajman pou n kontinye avèk tout operasyon asenisman e notamman anlèvman dechè ki te deja antame. Nou te kòmanse l sou litoral lan, piske nou te konsyan, nou te toujou di l, ke vil Okap jodi an se premye pòt dantre peyi an, gon jan pou l ye, gon jan pou vil lan ye, gon jan pou vil lan resevwa kantite touris, vizitè ke l ap genyen. Ebyen nou te kòmanse travay sa a o nivo de litoral la. Donk mwen la tou pou m di nou ke menm jan kòlèg Almathe de Travaux Publics sot di l, ebyen gouvèneman an mobilize pou nou entansifye operasyon yo e pandan tout semèn nan e dè se swa nou pral kòmanse wè ke genyen lòt aksyon, lòt dispozitif k ap pran pou amenaje de lòt espas o nivo de vil la, de lòt pwen estratejik, de lòt wout ke n te deja idantifye avèk otorite lokal yo semèn pase, men jodi a nou pral kòmanse operasyon ladan yo e nou pral entansifye yo. De zòn tankou Chanpen, de zòn tankou Jèdyè, de Petite Anse, Ri 5, ansanm de mache piblik yo, tout sa yo se de zaks estratejik pou nou e kote ke nou pral fè tèt kole sa a avèk moun nan popilasyon an, de lòt òganizasyon, de lòt komite katye pou ke nou fè konbit lan rive pi lwen. E jan m te di l, se yon konbit li k mande. Nou gen yon ijans anviwònmantal, nou genyen yon ijans sekiritè, nou gen yon ijans sosyal, se ansanm de eleman sa yo ke n ap adrese. Gouvènman an li pote prezans li, gouvènman an li reponn prezan, men nou mande tou, nou fè yon apèl o kalm, nou fè yon apèl a la responsabilite sitwayèn. Pou ke nou kapab rezoud pwoblèm yo ansanm. Nou bay tèt nou yon delè? Nou ap kòmanse depi kounye a. Aswè a menm, nou pral wè ke travo piblik ap entansifye aktivite ke l te deja kòmanse. Ministè anviwònman ap entansifye, nou te di nou te sou litoral la, nou pral ale vè de lòt aks. E ministè enteryè, li gen tout lansanm de operasyon ke l prevwa pou ranfòse kolektivite yo e pèmèt ke nou kapab avanse e pa rapò avèk kriz la. Èske branch rivyè a te nan kad pwojè nou yo? Nou pa tèlman pran kesyon, paske premye minis la tèlman bay misyon an enpòtans ke l defini misyon chak minis. M ap tou ba nou ki manda mwen menm kòm minis enteryè. Premye minis la ban mwen. La coordination générale des opérations avec les autorités locales. Donk, aksyon k ap mennen yo, fò n ka mennen yo de konsè avèk delege de vil, kazèk, azèk, bien sûr, sous l'autorité de la mairesse. N ap pwofite tou abòde kesyon mache Cluny an. N ap pwofite abòde l tou. Premye minis la mande pou mete an plas yon sant de kowòdinasyon operasyonèl tanporè pou n ka santralize tout enfòmasyon yo, pou nou deplwaye dè ekip dentèvansyon, pou n fè swivi an tan reyèl dè aksyon, kowòdinasyon toujou avèk lè zotorite lokal e avèk lè estrikti de pwoteksyon sivil. Konbyen jou n ap fè? Mwen pa konnen si minis Raoul Lucas gon bagay l ap ajoute. Konbyen jou delegasyon ap fè? Nou pa konnen konbyen jou n ap fè. Nou gen bidjè? Ki bidjè nou gen? Nou pa gen bidjè, nou pa gen bidjè. Y a gentan ba nou bidjè apre aksyon fini. Sa ki enpòtan kounye a, se ke nou pral mete nou o travay kounye a. Nou p ap ka pran kesyon ankò. Nou remèsye tout laprès. Mèsi anpil dèske nou te vini. Mèsi.